Bonswa, bonswa tout fanatik nou yo. E depi nou tande vwa sa, nou deja konn kiyès li ye, se Wanem Saint Genis li ye. Nou konn sa li ye deja. So, kote nou gen, te gen ti reyinyon antre nou jodi an, ki se atis Pè Demi komedyen yo, wè sa m di nou an. E apre ti reyinyon, bon, kote atis yo t ap enjoy yo. Sa m di nou, yo t ap pran plezi, bagay sa yo, t ap manje, wè sa m di nou, se yon bagay konsa l ye. E nou pa neglije al abòne ansanm avèk chanèl la, ki se Pè Demi Komedyen, wè sa m di nou an, e akonpanye Wanem Saint Gélis, ti nèg kout sa n ap gade a la, wè sa m di nou an, se yon bagay konsa l ye. Pa bliye al ba nou love la, ke nou gen dwa, nou mèt sipòte nou nan jan nou ka sipòte nou, wè sa m di nou an. E menm ke lè nou menm nou gen dwa pako ka, nou pa ka fè anyen pou nou, men, e Bondye menm, Bondye gen yon plan pou nou, wè sa m di nou an. Bondye gen yon plan pou nou, wè sa m di nou an, nou pa neglije al fè sa. E Pè Demi Komedyen, e Wanem Saint Gélis, fanatik yo, bon. E mete kwè n ap fè sa, ke Bondye beni nou. Gade kote atis sa, e li pran asyèt li, li mete devan l, l ap pran ti plezi, bagay sa, wè sa m di w la, se yon bagay konsa l ye, se konsa nou pran plezi an, wè sa m di w la, se yon bagay konsa l ye. Sa vle di ke plezi a, se konsa nou pran l. Se yon bagay konsa l ye, so nou fin fè ti reyinyon, ti chita pale, e atis la pran plezi, wè sa m di nou an, yon bagay konsa l ye. E nou pa neglije al ba nou love la, ke Bondye ap beni nou, kòm m di nou sa deja, wè sa m di nou an, nou menm nou genlè pa ka fè anyen pou nou, men Bondye li menm, Bondye ap beni nou. E mwen pap di plis avèk nou.